Yes! Bonswa, bonswa tout moun, bonswa tout fanatik mwen, bonswa tout zanmi m, fanmi m k ap swiv mwen sou chanèl sa. E deja m ap di nou mèsi paske nou deja fè m konfyans, n ap swiv bèl feyton nan ki se Jalou m Jalou. E jodi a m vini la pou m ka mande nou yon gran sèvis, m p ap twò pale. E m ap mande nou silvouplè, ann al ede, ann al sipòte konfrè mwen ki se AMK. Nou konnen se AMK ki fè montaj pou mwen sèjousi, se li ki jere tout bagay yo pou mwen. E m vle rann misye sèvis la an retou tou. Misye gen yon chanèl YouTube ki se AMK Show TV. E ann mezanmi ann fè yon ti deplase lejèman, ann al sou chanèl misye sou YouTube la toujou pou nou ekri AMK, AMK Show TV, pou nou abòne avèk chanèl misye a mezanmi pou nou ka bay misye sipò an pou mwen. Misye gen yon feyton la ki rele Fèm Konfyans. Fèm Konfyans ki se yon trè bèl feyton, mwen m swiv li, m pap ba nou c'est du jamais vu. E ann al sipòte misye, e m ap rann nou yon sèvis, m ap lage premye epizòd lan sou chanèl mwen an pou nou, m ap lage dezyèm epizòd lan, epi twazyèm epizòd la nou pral gade l sou chanèl AMK. Mezanmi nou konn non an deja se AMK Show TV mezanmi silteplè silteplè ann rann misye sèvis lan ann al bal love lan ann al sipòte sa ki bon mwen m chwazi sipòte l ann kontinye fè sa mezanmi sipòte AMK Show TV pou n al gade fèm konfyans nou mèt fèm konfyans gen bagay nan feyton sa. Yow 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 se jan n tande se jan n tande Papi G di l la depi Papi G di l nou konnen l bon mezanmi se AMK ki di nou li al sipòte chanèl la AMK. Yeah baz, imedyatman ou sòti, tcheke m nan baz epi n ap pale man. Yeah baz. Ey ou menm, sa k pase? M ap pede rele w, w ap fè m tenten w, kounye a la se madanm ou k ap pale pa anba. Kisa k pase menm esplike m? Cheri m ap pale nan telefòn, ou pa menm konn ak kiyès m ap pale. M pa bezwen konnen non, mwen menm lè m t ap pale avè w la ou pa t inyore m devan madanm ou an? Madanm? E toujou konsa, nou pa janm gen fanm nou menm nèg chili, nou pa janm gen fanm. Nou pa janm gen fanm. Moun k t ap pale anba kiyès li te ye? Ou te bezwen kouche m epi ou te jis di Rose m bezwen kouche w epi m ba w plumen w fini. W ap pale avè m avèk sajès. M pa konnen non. Poze w pou w pale ansanm avè m byen. W ap pale avè m byen kounya? Silteplè. Pa manyen m! Pa fout manyen m. Cheri, men kanpe byen pou w pale ansanm avè m. Ou pa ka pale avè m avèk vyolans men. Kòman? Hein? Kòman? Kanpe, kanpe la pou w pale ansanm avè m. Pa manyen m. Kounya m ap koute w. Pale non. Ou wè m ap pale nan telefòn. Premyèman, ou pa konn ak kiyès m ap pale. M pa bezwen konnen. E mwen menm, e lanmou pa m nan, sa w te fè avè l? Men sa k di w m gen madanm? M jis ap pale a yon moun, ou rele m sèlman ou pa t gen randevou avè m. Imajine w m rele w, m sone w de fwa. Sou twazyèm fwa a, m resone w lan, ou pran apèl lan. Epi m di alo, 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 m di Marc, entèl, entèl, oh m pa wè kiyès non.